Lè l 4 è, Sofia poko wè nan kou. A kilè Sofia ap vini? Sofia! Sofia! Men mwen pa! Oh, kilè fè la Sofia? Ah! Lè a twouve m vre wi, 4 è l ye wi. Li lè pou ale Sofia? M ale, manje a dèyè a wi. Enben ok, ma pran l. M poko grangou non. Veye ti mesye yo nan lari a. Ok, m ap fè atansyon. Ok. Bèl timoun. Bon zanj. Bonswa ma belle, kòman w ye? Anfòm? Ou bèl wi. Se sou wout la? Se sou wout la, m sot nan, m t al pran leson. Ah, w sot nan leson? M ka akonpaye w? Ay, sa pa pwoblèm, sèlman èske w ap gen kran pou w chita nan machin nan pale? Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou pa konn tande y ap pale de bebe sa li frekan anpil? Sèlman m panse bebe m pale avè l tousuit la, m ka konprann. Ou Pa gen pwoblèm, m ka konprann. Men kay pa m nan. Bèl kote wi. Gwo lakou. Ah, se kote ki di la. Se kote pou m di. Bonswa pa. Bonswa. Ou mèt chita wi. Bonswa. Ka chita silvouplè. Oh, e mwen k bò chèz mwen mèt chita. Oh, pa sa gen move moun. M pa konprann ou te sòti pou kont ou, ou te sòti pou kont ou, kounya m wè nou rantre nou de, m ta vle konnen nou de k rantre nan lakou m lan kijan nou de a fè rantre. Sa fè anyen pa e nan kò m ap sòti li jis wè m li salye m salye l li. Epi gason, Sonje kote w te ye. Lè m ba w chèz nan lakou lakay mwen chita an plas. Chèz sa yo se kòb m depanse m achte. Non, sa vle di ki a m. Non, ou pa dwa, ou pa dwa souke chèz la. E mwen ki gen pouvwa pou m souke chèz. Ok, patwon, pa gen pwoblèm. Ou ka souke chèz la men ou poko gen dwa sa. Ok, pa gen pwoblèm. Chita trankil. Ok. Ou wè lè w poko. Wi. Ou ka di kiyès ou ye? Ok. Non pa m se Asler, e ou menm? Mwen menm se Willy. Ok, non sèlman m jwenn avèk demwazèl la nan lari a epi sof ke m t ap pale avè l, li di m si se pou tout fwa pou l ta tande sa m ap di l yo, se ak paran l pou m ta jwenn avan. Ou ka di m ki jan de paran ou ye? Bon, paran m se youn nan moun, kòmsi m te ka di w, ki gen yon pakèt byen. Sa vle di nan pil byen l genyen yo, se sèl mwen ki gen kòm pitit. Sa vle di byen sa yo m bezwen yon moun ki pou ede m jere yo, sof ke m wè demwazèl lan epi m Ou menm ansanm avè demwazèl la kiyès nan nou wè ki gen plis byen ke lòt, ki ka jere byen lòt? Papa gad nan sa! Bon daprè mwen papa m genlè gen plis byen pase bagay ki rele tè se nou k pa ka travay sa yo. Kabrit, bèf, kochon, bagay sa yo e moun n ap fè kado yo. Èske se pa papa w ki te rele Devisca a? Wi, e li menm. Ou konnen gason m? Èske ou pa janm wè yon mak misye te montre w? Non, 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 non. Enben se papa m ki te bare misye nan vòlè ze kouve. Wi, se mak la vre. Nan vòlè ze kouve? Wi, nan vòlè ze kouve li te bare papa w. Papa m te bare papa w nan vòlè ze kouve. Papa m wi. Wi. Ou mèt al chèche l, ou mèt di l sa. Se papa m ki te bay pote mak la nan vòlè ze kouve. M panse pou ta vin nan lakou m, m pa ta vle pou ta vòlè ti ze kouve m gen nan lakou m. M gen anpil poul krapon, m pa vle pou vòlè yo, sitou pou poul krapon m. Non monchè, nou pa gen pwoblèm bagay sa yo non. Non, pwoblèm ze, nou pa gen pwoblèm sa yo. Nou ka gen lakay nou enpi n ap vòlè pa moun pou yo plis. Non, non. Non sèlman e pa dèyè ze m vini. Se dèyè demwazèl la m vini, m pa vin dèyè ze. Èske ou gen kay dèyè? Kay? Bon, m poko gen kay non, men m gen pou m gen. Sa vle di, sa w wè m gen an, m ta vle patisipe ladan l. Alèz. Men sèlman m p ap plis patisipe ladan l non, n ap travay nou fè pa nou. Men nan nouvo w ye la, èske w panse ou te dwa deja fin travay deja wi? Pou te gen kòb wi. Anben se sou sa m ap travay kounya. Enben m p ap ka gen ti dam lan nan men m, byen sa yo se pou li yo ye. M p ap ka pran yon vakabon nan lari vin manje. Sa vle di demwazèl la nou pap, mwen avè l nou p ap kapab ansanm. Bon, m pa di nou p ap kapab ansanm non, men se lè m wè ki nivo w rive. Se paske m wè ou menm se yon moun ou kontwole yon fason, m t ap rale chèz anba bouda w menm dlo m t ap voye menm, se paske pa gen pise la m t ap voye pise nan figi w men sans ou parèt la m ba w yon ti kal respè, se sa k fè m pa fè w malonèt. Non, bon ou gentan fè m malonèt. Non, m pa fè w malonèt. Non, ou fè m malonèt. Non, si w mande m malonèt la, m ap fè w malonèt la. Si w mande m malonèt la, m ap fè w malonèt la, men m di w konsa, si w konnen w pa pran kota pa pran nan vòlè ze kouve, m pa gen pwoblèm, ou ka pale avè m avan. Ou tande Sofia? Ou tande sa m di w la wi? Mwen pale m ap tande. Si w kou, voye l ban m. M genlè p ap ka aji non Sofia, papa, se paske papa w di w bagay la, sa pa fè l plezi. Nimewo m lè m sot nan 3. E pa nan telefòn m t achte ba w la non. E pa nan telefòn non. L ap achte yon lòt telefòn ba w, l ap achte yon lòt telefòn ba w. Bon non sèlman genlè e nan granmoun ou kòmanse antre ak fè sa yo. Gade m pou w wè, mwen menm ansanm avè w sa ki granmoun. Ah non monchè, genlè e nan granmoun ou kòmanse antre ak fè yon ti jan. Non mwen m pale w paske mwen m sansib pou byen. Byen m fè pou Sofia, se mwen menm ki konnen ki mizè m pase anba bèt mawon anvan w wè m vin fè byen sa yo pou li. Anba dan bèt mawon m soti. Pou m vwayaje pou m ka fè byen sa yo pou li. Ou vwayaje? Èske ou panse m ka bon vakabon manje? Nan konbyen peyi ou vwayaje deja? Mwen menm? Ou ta vle m di w? Wi, m ta vle w esplike m. Bon. Premye peyi m vwayaje, m vwayaje Panama. M nan keyi tomat, m nan keyi piman. Apre, m avanse pi devan. Apre, m avanse Provo. Apre Provo, m a prale, m a prale, m a prale. Atake m te rive Ozetazini. Men lè w sot Ayiti w ale Okap, ou pa vwayaje tou? Non. Ah, ok. Paske m pa pran mè. Ah, ok, ok. E si m te pran yon bout mè? Sa vle di ou se zòn sa yo ou konnen? Wi, zòn sa yo m konnen. Bon vwayaj. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. Antouka, mèsi. Enben. Sofia, m ale. E mèsi pou vizit la. Pa gen pwoblèm. Nan yon lòt lè, ou pa. Ah ben, ok, yon lòt fwa. E, papa, e ou monte sa ou fè m pran nan devan ti gason sa? Lè w gen ti rizib sa yo, pa vin avè yo nan figi m. Ou pa ka vin avè yon moun pye atè nan figi m. Pye atè? An! Pye atè w vin avè yon moun nan figi m. Èske pa pye atè? M tande w ap pale w gen byen. Ok, èske lè w mouri ou pral avèk byen yo? W ap kite yo pou fanmi w wi. M ap kite yo pou ou menm. An! Ebyen, e vye yo m vin fè sou nan tè sa m pa p mouri tou? An, sa vle di, ou pa dakò paske m fè ti granpèy la malonèt? Non, m pa dakò. Ebyen, ok. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Sa k nan desizyon w lan, w a fè l. M granmoun tou wi. M pa gen pwoblèm avè w. Sa w vle w a fè.